Le Problème, medam, mesye, ebyen, n ap di w bonjou, bonswa, e byenvini nan emisyon Doug in the Morning. Men jodi an sèlman, nou pral plis ba ou de twa enfòmasyon, enfòmasyon ki te fè aktyalite nan peyi bò lakay, e byen si avèk enfòmasyon ki te fè aktyalite nan lemond. De twa grenn enfòmasyon, pa anpil, n ap fè tout efò nou pou nou pote enfòmasyon sa yo pou ou. Men pwen ki te fè aktyalite nan peyi bò lakay e nan lemond. Ensidan diplomatik ant peyi Dayiti e Repiblik Dominikèn nan fèmen, daprè sa premye minis peyi a ta rapòte bay laprès. Ariel Henry fè konnen li te fè yon ti pale ak prezidan dominiken an nan telefòn, nan telefòn, e se yon ti bat bouch ki te pote fwi anpil. Lòt enfòmasyon nan mwa oktòb lan, otorite imigrasyon nan Repiblik Dominikèn te kenbe 4025 migran ayisyen ki nan sitiyasyon ki pa regilye. Toujou konsènan imigrasyon klandestin, imigran ayisyen nou yo, madi ki sot pase la, ebyen otorite nan peyi Gwatemala te met men sou 54 ayisyen nan yon kamyon remòk. N ap kontinye avèk detay, pa detay de preferans, men se tit yo. Lòt enfòmasyon se dosye karbiran nan peyi Dayiti a. UNICEF, tankou nou konnen ki okipe zafè timoun plis nan peyi Dayiti, ebyen, bò lakay fè konnen yo rive bay 3 lopital 6000 galon gaz e yo pwomèt pou bay plis toujou ak lòt lopital ki nan pwoblèm, ki gen pwoblèm gaz yo. N ap retounen nan yon ti bout tan pou nou ba w detay tout enfòmasyon sa yo ki te fè aktyalite nan peyi bò lakay. Se. Doug in the Morning Show every morning. Chaque matin, de l'info, du rire. Doug and Associates LLC ap fè kominote ayisyèn lan konnen ke yo disponib pou ede w satisfè tout bezwen income tax ou yo. Sa fè plis ke 20 tan n ap sèvi kominote ayisyèn lan nan zafè income tax, finans ak biznis. E kliyan nou yo pa janm gen pwoblèm avèk Tonton Sam. Sa k pi bèl lan, Doug and Associates LLC se yon sèvis mobil. Kèlkeswa kote w ye nan Georgia, nan Etazini ou nan lemond, n ap fè taks ou san pwoblèm. Rele nou nan 678 499 29 32, 678 499 29 32. Taks endividyèl, corporate tax, e-filing, avèk nou se plop plop! Are you in the market for the following services? Variable annuities, investment, retirement plan, and so on. Fedet Colin is one of the best advisors to help you. For more info, call Fedet at 404-953-8680. 404-953-8680. Kèlkeswa kote w ye nan peyi Etazini oubyen nan lemond, Doug in the Morning Show e Radio Télé Cosmopolite ap envite w vizite marieangeshopping.com. Pou tout bezwen prètapòte w genyen, marieangeshopping.com se yon boutik online prètapòte kote w ka jwenn tout sòt de vètman tankou unisex hoodies, leggings, sweaters, souliers, sandal, etc. Kanta pou cheve vyèj e eyelashes ki soti dirèkteman nan peyi End lan, se pa pale. Vizite Marie Ange Shopping nan www.marieangeshopping.com. www.marieangeshopping.com. Wherever you are in the United States or around the world, Doug in the Morning Show and Radio Tele Cosmopolite invite you to visit MariangeShopping.com for all your needs. MariangeShopping.com is an online clothing store where you can find all styles of clothing such as unisex hoodies, leggings, sweaters, shoes, sandals, etc. As for virgin hair and eyelashes that come straight out in India, it is a blast. Visit Maria Angie Shopping at www.mariangeshopping.com. Nan objektif pou konsyantize kominote ayisyèn nan nan dyaspora a e espesyalman nan eta Georgia, Fwon Ini Dyaspora Ayisyèn nan an kolaborasyon avèk Morehouse School of Medicine konseye w pou pran tout prekosyon posib pou pwoteje tèt ou pa mwayen sila yo. Mete mask. Kenbe distans sosyal ou lè w ap kominike ak moun oubyen lè w nan piblik. Lave men w chak fwa ou sot an kontak avèk piblik lan. Si w gen pou selebre, selebre ak moun lakay ou sèlman. Men lòt pi gwo nouvèl ki sòti, se vaksen kont kovid lan ki kreye pa endistri famasetik yo. Vaksen sila yo efikas ant 94 a 95 pousan lè you moun pran yo. Kidonk, òganizasyon yo konseye w ankò yon fwa pou al pran vaksen nou. Se yon pwogram de vaksinasyon k ap fèt pa etap, yon fason pou 80 pousan popilasyon an vaksinen. Mesaj sila vin jwenn nou gras a Fwon Ini Dyaspora Ayisyèn lan an kolaborasyon avèk Morehouse School of Medicine. Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 202 918 69 92 oubyen kontakte nou pa imèl nan fbourget@haitianunitedfront.org. Ankò yon fwa, pou plis enfòmasyon, rele nou nan 202 918 69 92 oubyen kontakte nou pa imèl nan fbourget@haitianunitedfront.org. Pwote kole, pwote kole! Pou n konbat fòs kowonaviris lan, òganizasyon Fwon Ini Dyaspora Ayisyèn nan avèk Lekòl Medsin Morehouse nan Georgia kontinye kolabore pou mobilize Ayisyen k ap viv nan Etazini Damerik lan. Fwon Ini lanse yon apèl mobilizasyon ak tout òganizasyon nan dyaspora ayisyèn Etazini Damerik lan. Kwape kovid 19 lan, se zafè pa w e se zafè pa nou tout. Rele nou nan 202 918 69 92 ou imèl fbourget@unitedfront.org. Cosmopolite, une radio émettant pour toutes les oreilles. Cosmopolite, une radio émettant pour toutes les oreilles. Ebyen, medam, mesye, Cosmopolite se yon radyo k ap emèt pou tout zòrèy. Tout zòrèy ki pale kreyòl, ki pale fransè, ebyen, se Cosmopolite, se radyo tele Cosmopolite. Alò, tankou nou te di nou nan tit enfòmasyon ki fè aktyalite nan peyi bò lakay, ebyen, gen yon ensidan diplomatik ant peyi Dayiti e Repiblik Dominikèn nan. Ebyen, ensidan sa a, li fèmen daprè sa premye minis peyi an ta rapòte bay laprès. Ariel Henry fè konnen li te fè yon ti pale, yon ti bat bouch ak prezidan dominiken an nan telefòn. Antretyen an te pote bon rezilta paske ensidan diplomatik an ant 2 peyi yo fèmen. Ki vle di ensidan an, ensidan sila nan lepase kounye a. Premye minis lan fè konnen tou li vle gen yon bon, yon bòn relasyon ak peyi vwazen an. Se poutèt sa, trè pwochènman li pral voye anvwaye espesyal li nan Repiblik Dominikèn. Lòt enfòmasyon, nan mwa oktòb lan, otorite imigrasyon nan Repiblik Dominiken te kenbe 4025 imigran ayisyen ki nan sitiyasyon ki pa regilye ditou. Sa vle di, Ayisyen sa yo rantre sou teritwa dominiken an san papye e yo te deside pou yo viv sou teritwa sila. Ebyen, se katriyèm brigad lame dominikèn lan ki te fè kout filè sila. Yo te mete yo an detansyon nan yon zòn ki rele Mawo, lakay vwazen, e yo te voye yo tounen nan peyi bò lakay. Toujou lòt enfòmasyon, enfòmasyon ki fè aktyalite nan peyi bò lakay, toujou konsènan imigrasyon klandestin imigran ayisyen nou yo, ebyen madi ki sot pase la, otorite nan peyi Gwatemala te met men nan pat gagann 54 ayisyen nan yon kamyon remòk. Yo arete 2 endividi gwatemalyen ke yo soupsone ki ta kondwi kamyon sila yo. Se 2 endividi sa yo ki sot Gwatemala ke yo sispèk ki kondwi kamyon sila yo avèk 54 Ayisyen nou yo. Kanta Ayisyen yo, yo te pran swen yo e pimpe yo bak sou fwontyè Ondiras e Gwatemala a, paske se la yo te rantre ilegalman nan peyi Gwatemala pou y al nan peyi Meksik yon fason pou yo travèse nan Etazini, ke w konnen yo rele Eldorado. Etazini se Eldorado li ye pou Ayisyen fanmi nou yo. Lòt enfòmasyon se dosye kabiran nan peyi Dayiti a. UNICEF, tankou nou konnen, ki okipe zafè timoun plis nan peyi bò lakay, ebyen fè konnen yo rive bay 3 lopital 6000 galon gaz e yo pwomèt pou bay plis toujou ak lòt lopital ki ap tann. Sitiyasyon malouk anpil paske gwoup G9 lan anpeche kamyon yo apwovizyone zòn ki nan bezwen yo, espesyalman tèminal Varreux an ki nan Site Solèy. Anpil timoun ak fanm an danje paske kontenè gaz yo pa ka rive nan lopital ki gen bezwen yo, tankou pa egzanp zòn Tò nan peyi an. N ap kontinye avèk enfòmasyon an, enfòmasyon n ap ba yo rapid rapid, yon fason pou nou pa kanpe ditou, paske se 2 3 minit enfòmasyon n ap ba ou. Ministè afè etranjè Bahamas, nan yon kominike pou laprès, fè konnen yo fèmen anbasad peyi Bahamas nan peyi Dayiti, tanporèman akoz nivo ensekirite a ki malouk anpil nan peyi an. Yo voye pèsonèl yo retounen nan peyi yo, tandiske atache sekirite anbasad yo, yo menm, yo toujou rete nan peyi Dayiti pou yo wè kijan sitiyasyon an ap evolye. Rapid, rapid, nou ba w de twa enfòmasyon ki te fè aktyalite nan peyi bò lakay. Ebyen, kounye a nou ba w de twa ti enfòmasyon, pa anpil, ki te fè aktyalite nan lemond. Men defèt demokrat nan Virginia, daprè anpil jounal nan peyi Etazini, tankou New York Times, The Guardian, Washington Post e lòt, ta tankou yon avètisman pou Joe Biden. Se sa jounal sa yo, yo menm, se konsa yo konprann sitiyasyon defèt Biden nan ki fèt nan Virginia, kote, ebyen, se repibliken ki genyen, olye ke se demokrat yo. Demokrat yo tire yon sonèt dalam pou ane 2022 a, ki pral vini la a lè w ap konsidere eleksyon mi manda yo. Antouka, se konsa jounal New York Times li menm wè bagay yo. Daprè jounal lan, responsab pati demokrat yo egzòte Joe Biden pou atake tout bon ak vrè pwoblèm peyi Etazini yo. Pwoblèm tankou pandemi kovid lan ki kontinye ap ravaje peyi bò isit e pouvwa dacha pèp bò isit lan, ebyen ki ap kontinye desann. Desann wa di se lavalas kon di moun yo. Ebyen Washington Post kote pa l li menm rapòte ke demokrat yo gen yon santiman laperèz ki wè chans yo diminye sou keksyon kontwole Kongrè a, pandan y ap gade popilarite Joe Biden k ap desann de jou an jou. Popilarite ti bonòm sa a ap desann. Dènyè sondaj ki te genyen an te di ke misye gon popilarite de 42 pousan. Se pa jwèt. Donk, se sa medam mesye, nou fè sa rapid rapid, rapid ankò, rapid rapid, pou nou te ba w ti enfòmasyon sa yo.